Kòmanse, m kòmanse pa ka konprann kijan bagay la ye la non menn. Kòmanse pa ka konprann kijan bagay la ye menn. Pou vye Dale menm, tout kote m pase pou m tcheke misye, pou m jwenn misye, m pa ka jwenn misye. Ah. Tout sa m fè menn, men yè menn m kache nan, mwen annik m wè misye ap vini menn. M kache nan tout blòk m ap vize misye. Lè misye pase m pa wè distans m kouri pou m ale misye, misye ale m pa wè l non menn. Kounya e doze m vin doze m la menn. Pou m wè kijan m a kalkile yon lòt plan la. Pase plan sa pou m te fè. Plan sa pou m fè menn. Tankou jan m te gentan pale a Dezilma a menn, se sa m ap fè. Ki pa, ki pa, ki pa, ki papa. Ki pa, woy, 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 ki pa, ki pa, ki pa, ki pa, ki papa. Ay, m sonje kanaval lontan vre wi. Lè m te ti jenn gason, lè m te ti jenn bray. Lè m rive anndan kanaval, moun pa ka sipòte m. Men kounya, e dyab mwen yo ki nan men m. Shit man. Se apèl ou m ap tann la, pase jodi a la, fòk mwen sène misye la pou m ka retire misye. Se ou. Jan m wè bagay sa pase la, finalman mwen menm. Pase m rete, jan m kache, jan m kache a menm, m vizye dale menm, m vizye dale menm, jan m kache a menm, lapli ap tonbe, en, m pa ka pran misye menm. Kounya la batay la melanje nan menm la, epi jan m wè Dezilma kanpe a la menm. Si m pa tiye Dale, Dezilma ap manje m menm. Kounya reflechi m ap reflechi la, pou m wè kijan m ta al atake, pou m ta al jwenn Dale la, pase jodi a la, fò mwen rantre dyab mwen yo. Wouje wouj. E dyab mwen yo akonpanye m la, pase m pral deplase la, e dèyè Dale m prale dwat. Ay, Jezi! Lavi a pa fasil non lè w pastè mesye. Lè w se yon moun ou se yon kretyen ou leve nan legliz. Gen anpil pèsekisyon k ap pèsekite w. Avanyè kèk kote m kwaze yon ti masisi pandan m pral nan bagay lakay mwen mesye. Vin tante m. Vin ap rele m psst. E ri m ri masisi sa wi. Depi avanyè m pa santi m alèz. M la m ap fè anpil move revelasyon men. Chak m ap dòmi kòmsi m wè zonbi, kòmsi m wè lapolis vin arete m. O o. Sanble gon bagay k ap fèt. M konnen ti malfektè Dezilma m pa an afa misye ankò. Paske m gentan moutre misye li pa nan kad mwen, sa m fè misye, m sapata misye deja. M pa ta kwè e misye ki ta anmègde m menm. Kounya se tan pou m ap regle biznis mwen, e lè sa pou m ap, kounya misye fè m ret la, m ap priye, m ap priye, m ap priye, m ap fè anpil move revelasyon. Fò m mete frè Jan sou men nou, pou bagay sa yo, pou l di m kisa k ap pase. M konnen Dezilma gon gwo dyab avè l. Ay gade m te pran nan poud la e misye ki gentan jere m menm. Fò m fon fason la, m te pase nan plan A menm, fò m fon fason nan plan B la pou m elimine Dale. Franchman menn m pa ka konprann mwen menm k ap fè tout erè sa menn, tout erè sa menn, mache menn, mache nan mouda nèg la m pa ka jwenn misye menn. M te nan plan A, ban m pase nan plan B. Kounya m konn sa m pral fè. Kounya m pral elimine Dale. Dale Izadye nan mouda w cheri. Wè? Wè anvlòp sa? Sè a poko janm vin legliz la depi lè m ba anvlòp la pou l pran anvlòp la. Kounya la, lè m fin ba li, li pral met 50 dola ladan l, li pral met 500 goud. M ap tou note l, l ap met 1000 dola ladan l. Pou biznis lan ka mache. Kounya la, biznis mwen si tèlman ap mache la, a e ti kòb pou m pran telefòn mwen nan chaj. Ok. A e kòb biznis lan. Ok. Kounya la fò m panse pou biznis lan. Gen 5 medam nan legliz lan, sa se medam m ap kite pou moun ki gen lajan. Tifi nwa, m tande l renmen avèk ti patnè sa, ti patnè sa twò raz pou tifi a. Li twò raz. Mwen m pa pral selebre maryaj pou lè m ale pou m pa ka jwenn yon bon gato. Pou y ap di pastè men sa m fè w kado. Non, m pa pral selebre yon maryaj konsa mwen menm. Se kote pou m jwenn bon gato, pou yo gade, pou yo pa ban mwen sa k rele ti bagay gazez menm, e ti byè pou m ap koule. E konsa, e poutèt sa m pastè mwen menm. M pa ka nan bwè ti kola pou m ap bwè ti kola 10 dola ankò. Ok, ban m rele frè Jan. M pa konn kòman m pral rele. Kounya yon lòt plan li la. Pral rele Dezima, pral pale a Dezima menm pou m esplike Dezima pase premye plan an gentan echwe. Depi m jwenn Nicole mouri. Depi m jwenn Dale jodi a, m konnen fòk Dale mouri. Ah. Oh. Ijadye k ap rele m. Alo? Ah. Alo? Wi, alo Dezima. Wi, Ijadye. Wi. Anfèt, m rele w la, se pou yon rezon byen detèmine, kòm ou te gentan konn sa deja. Sa vle di la, premye plan an gentan echwe la menn. M pral pase nan dezyèm plan la pou m ka elimine Dale pou ou. Ah, Ijadye w te dwe fè sa lontan wi Ijadye. Ijadye se sa m ap tann nan men w wi. Ijadye w di nou gentan pase a plan A, nou pral pran plan B. A vle di la mwen menm se deplase m pral deplase pou m al elimine misye. Jan w kapab la, fè sa w ap fè a. Wi, pase m gentan fè tout sa pou m fè la pou m pran Dale, m pa ka pran Dale. Ijadye w konnen mwen menm, ou konnen mwen menm depi m di w m prè pou yon bagay, m prè pou m elimine Dale, m prè pou m elimine Dale. Bòy la mwen menm Ijadye, se prepare m gentan prepare m la pou m te ka al atake Dale la. Jan w di m nan la w mèt fè l. Menm tou w fè yon pakèt bagay pou w pran Dale, ou pa ka pran Dale. Men, wè jou sa la, e dènyè jou mwen menm pou m elimine Dale. Pa gen pwoblèm. Tout bagay nan men w Ijadye, tout bagay nan men w. Jodi a e dènyè jou pou m elimine Dale. A, ou konn sa m peze monchè. Ou konnen m gen anpil sòlda dèyè m. Tout ti sòlda k dèyè m la yo, m te gentan voye yo nan mouda Dale, misye mouri lontan. Yo, nou fè twòp kaka a Dale menn, nou fè twòp chet a Dale, nou pap nan veye figi misye ankò frè. Ya, tout bagay gentan nan menm la menn, m gentan pale avèk on nèg, m gentan lokalize Dale ki bò l ye menn, m pral rive sou misye talè la epi m ap fè tout bagay, m ap jere tout bagay nèt. Ah, ou gentan di m sa pandan plizyè fwa Ijadye, aksyon nan men w. Ye alèz wi. Pa byen enkyete w cheri. Ok Dezima. Ah ok. Ay nèg la ap anmègde m wi. M renmen, m rayi lè nèg la ap anmègde m, anmègde m, anmègde m konsa wi. Bon kounya la, talè ou nan konba wi cheri. Ou nan konba, ou nan mouda w. Pral pete tout tèt ou la menm. Bon, kounya sa m pral fè la, m pral deplase pou m al jere tout bagay. Pou m elimine l. Se sa pou m fè. Dans l'éternel mon rocher, qui exerce mes mains au combat. Hey, Allah! Ah, ou menm ankò! Ou menm ankò!